Èske w konn atis ki rele Ola Ola atis la? Ya, m anlè la, m anlè. E pa bliye moun deyò, nou ka mete kamera tou. Yon atis ki rele Nairobi. Ou rekonèt li? Monchè, m pa rekonèt li, m pa konn tande non sa menm pou la premyè fwa. Èske w konnen frè Panel? Wi, frè Panel. Ki relasyon ak frè Panel oubyen Lòm Nouvo? Monchè, ou di frè Panel, ou di Lòm Nouvo, se menm bagay la pou mwen. Wè sa m di w la? Lòm Nouvo. Ok, Lòm Nouvo, ann rete sou Lòm Nouvo a pou byen di. Wi. Sa se frè m, kè m, kouzen m, patnè m, tout nèt. Bon, men ou apresyè te gon bif. Wi, bif mwen avèk frè Panel la, men kòman l te ye. Misye se yon nèg ki agoch, mwen m adwat. Dèfwa tou l konn adwat, m agoch. Paske konsepsyon nou, ide nou, opinyon nou, yo pa menm. Egzanp, ban nou yon egzanp. Ou gen dwa di frè Panel, sa se yon manje li ye. Se pa frè Panel, se pa Panel ankò. Ok, Lòm Nouvo. Fòk moun yo tou konnen sa, kounye a Lòm Nouvo. Pa pale. Ou ka di Lòm Nouvo, sa se yon vantilatè li ye. Sa k fè l se yon vantilatè sa, se sa l pral di w. Ou va di a, lefèt ke l ap bay van epi jan l reprezante a la, oubyen jan l prezante a. M di non, sa pa vantilatè. E wè sa, sa mennen yon gwo gwo diskisyon. Sa w di m la? Sa di pandan m nan pye verite a, li menm chwazi pou nan lòt bagay. A di w sispèk misye se yon nèg tèt cho. Li pa tèt cho. A di, e kòmsi m te ka di yon savan li ye. Yon savan avèk yon filozòf. Ou di l se yon filozòf, epi k ap, ou konprann? Sa w di la, ou poko di anyen la. Konsa. Se menm bagay la. Non, gen savan, gen filozòf. Eksplike nou sa byen. Ou wè filozòf la, l ap di Dieu n'existe pas. Paske ou pa ka touche Bondye. Pou li menm, ou wè savan li menm, l ap di Bondye egziste. Paske pa gen menm konsepsyon, menm ide. Wak Panel, ou se kiyès nan ou ye la? Nan tou de sa yo? Bon, m pa pral kòmsi diskrimine nèg la. Ou pa bezwen pè Panel menm si ta parèt la, nenpòt kote li pase. Bon, e pa pou pè non, bon, respè fò bay nèg la tou, ou konprann, respè misye la. Non, la pa gen fè ti figi. Ebyen n ap fè yon gwo figi. Ou di yon bagay ou kanpe dèyè ou fini. Wi, wak Panel kiyès ki pi eklere? Bon, Panel pi eklere. Paske li wè jou avan m, e anplis li fè anpil kote m poko fè. Non, men lè w pale avè m san Panel, ou di Panel pa nèg ki eklere nan fason li pale. La w chwazi mete nou nan yon bif amikal. Non, la w ap fè bagay ti ipokrit, ti engra. Ebyen, ok. Ou pa nan fè bagay sa, moun ke pa ka Kite m la, kite m la, kite m la, pa chanje m renmen pati sa la nèt. Kite m la, pa chanje m. Enben fò w pale. Panel se pa sa l di nou. Panel di ou se nèg nan Entchemay, nan Tou di Nò ki pi lèd pase kochon. Monchè, se yon verite, n ap kenbe sa. Li di ke ou tèlman frekan, chen fè w kochon ba w tete. Tout sa yo se verite, n ap kenbe yo. Sa depi moun nan mal panche, y ap toujou wè nou dwòl, frekan, pasaj. Sa w gen nan dan an? Se bon, ou konnen, se dan atis la, nou te kase dan, ou konprann. E sa k fè nou vin ranfòse bote a tou. Nou te kase? Wi. Alèd de dan kase a la, nou te ranfòse bote a. Konbyen kòb ou gen pou n fè sa la? Men li parèt la, tout moun ap wè. Manke gen kòb tou. Fòk gen anpil lajan pou nou fè sa. Ay, chak mwa, ou konprann. Mwen, bon konsèy pou tout moun ki renmen lè w ap fè fanmi ap ri, tout sa w lage, ki konsèy ou ka ba yo? Bon, konsèy m ap voye pou tout moun nèt, se al lekòl, aprann yon bagay, epi pa kwè nan moun kòmsi k ap pale w mal, just kwè nan tèt ou, fyè de ou, epi pa bliye tou, tout moun p ap ka renmen w, se sa m di w la. Men travay pou yo bezwen w. Kiyès ki pa renmen w nan nèg ou ye avè yo? Bon. Egzanp. Ou pral vle pou m di w frè Panel? Ban m 5 non. Ban m 5 non. Ok, ban m 5 non. 1. Nan moun ki pa renmen m? Wi. E bon. N ap pran Leika toujou. Leika, 1. Dezyèm. Ok, n ap pran Chalako. Chalako. Bas Metyè. 1, twazyèm. Ok, bon. Nou ka pran Sniper paske nèg sa yo bòykote w, wi, lè gen pwoblèm, l pa renmen w. Katriyèm. Katriyèm, m ka pran DJ Youri Mix tou. M lage l nan panye a. Senkyèm. E sa l ye? Yo te mande m 5, m ba w 5. Non, 4 ou ban m la. 4 m ba w, en bon m ba w dènye. Moun ki pa menm fè lajan. Ok, se sa. Pa bay tout moun. Guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? M te di nou n ap gen Jerry la. Nou gen Jerry nan kay la. Bon, bon, bon. Bon fè nou wè atis la, la tèt o pye. Shit! Jerry abiye ki, sa ekri menm? E pou kiyès nan yo? Ba yo di mwen mayo, swa pantalon. Konbyen ba sa koute? Ba sa, ba sa. Chè, konnen jan nou ye deja, nou pa met nenpòt ti bagay kraze. 50 dola ameriken. Kyèt! Bat bravo pou atis. 50 dola. E mayo sa menm, bon, bon, bon. Monchè, sa son sipè bon, sipè mayo, jis pou m pa di mega mayo, ou wè sa m di w la, bagay ki valide. Sa ekri la ankò? Ou wè la, sa w ap byen gade la. Ou tou wè l deja, sou nou, Ayisyen nan pale anpil sou li, ou wè sa m di w la. 100 dola US. Se Se Bay a 50 dola. Wi, mayo a 100 dola paske li te fè yon rabè mwen akoz se mennaj mwen k ap vann rabè. Mennaj ou ki cho. Alèz. Kòman mennaj sa rele menm? Shit, sa e te yon sipriz wi, m ap gentan di w nan jou k ap vini a m ap nan cho a ankò. W ap nan cho a, Alèz. Kòman mennaj la ye? Men kot ti fanm yo di m ou te plase ak yon fanm menn. Sa ki te konn manje kòb mwen anpil la? Anpil la, wi. Ok. Bon, aktyèlman la, manzè Pòtoprens, li gon lòt nèg ki gentan ba l yon machin la. E mwen m pye pou pye dèyè l, m ap vini ak yon machin tou. Èske w te konn yon nèg ki rele Polidjo? Wi, m te rekonèt Polidjo, se yon trè bèl atis. Ou avè l vole menm degre. Bon, konnen, n ap travay pou sa. Lè w di w te nan yon travay menn, se mank de disiplin. E sa k pase menm, sa k pase? Pa janm gen sa. N ap travay pou nou fè lajan, osito ke nou jwenn pou nou fè plis lajan yon kote, n ap lage pye nou. Sof ke nou ka pa gen tan pou nou jere aktivite yo, men pa pou prese. Se pa pou disiplin. Pa janm gen sa menm. Men yo di w gon dòmi dri w ap bay. Monchè, dòmi dri a. E nèg ki mache 4, 5 è, 6 è di maten. Vwala, nou mache tout lè nèt. Sa k fè sa? Bon, n chwazi mache tout lè nèt, se yon fason pou n mete grenn nan bouda nou, pou n fè lajan, pou n pa rete razè, wè sa m di w la? Pase. Depanse w depanse lajan, monchè, se pa chèche lajan. N ap fè lajan, paske n ap fè lajan. A chak fwa menm, menm yon kote nou kanpe devan yon bis, yon moun, dimwens avèk yon moun, nou gentan ba l hit la nan yon sans, nou tou fè kòb tou. Ki relasyon ou menm avèk Watson J, Watson J? Bon, piti sa se yon piti k ap fè efò anpil, so, toujou m ba l respè a, men a paske kòmsi m ap chèche yon lebèl. A deja, bon, m ka konsidere mwen kòm yon gran deja tou, m deja nan bese devan. Men yo di chak jou w ap mache devan pòt a misye epi fè yon mizik avan. Non, m ap mache devan, bon, mwen m konn tcheke misye kèk fwa akoz de nèg ti bouda, lòt nèg yo, a nèg sa yo plòg mwen wi, ou konprann. Misye tou te toujou di l enterese ansanm avè m, bon, pou m pa t fè l wont, m te chwazi al bò kote l, m te fè yon mizik. Men sa w gen ak tonton w menm? Monchè, m pa gen avèk pèsonn, m gen pwoblèm avèk sistèm nan epi sosyete a. Kèt. Èske w santi w ap byen pale? Monchè, toujou byen pale, paske ou konnen n al lekòl, nou gen yon nivo ki trè avanse. Ki tip de fanm ou renmen menm, Jerry? Anfèt, m renmen tout fanm nèt. Egzanp. Fanm lari, fanm salon, fanm ki konn, ou konprann, fanm ki konn brase. Monchè, m al nan kafe anpil. Men sa k fè sa? Monchè, kafe a gen de gran avantaj. Men ki avantaj yo gen? Avantaj ki gen nan kafe a, de gran avantaj sa yo, men kòman l ye. Non sèlman ou gen chwa de preferans, e sesi ou pa nan moun k ap twonpe w agoch adwat. Èske ou prefere kafe a? Vwala. Konbyen kòb ou konn peye menm? Chè, pa gon pri egzak menm, ou konnen mwen se yon granmoun depi m rive, m pa wè l parèt lèd menm, ou wè sa m di w la. Gen dwa rive la 50 dola, 100 dola, m di a, bon, yon 1000 goud fè menm, yon 2000 goud, ou wè sa m di w la. Sa vle di anndan kafe ou tou se bòs. Wi monchè. Men mouchwa a pa twò, pa twò. Non, sa se koulè l li ye. Koulè mouchwa a, koulè rad ou. Bay sa la ti koulè mouchwa ap sèvi avan. Non, yo pa bezwen, paske gen bagay ki rete pèsonèl. Non, paske yo match, ou ba fè yo match koulè mouchwa w. Non, li rete pèsonèl paske gen yon bagay ki pa oblije. Men, nèg yo di w achte yon tè la. Wi, m achte yon tè limonad tou prè kay Fantom nan. Kèt! Onorab la. Bravo mesye, men bat bravo. Men kote w jwenn kòb sa menm? Monchè, m tounen di w sa ankò, si w wè m gen lajan, se gras avèk entèlijans mwen, kapasite m gen nan travay konstriksyon mizik, epi tou nay m ap bat yo tou nan jwe pwogram. Se yo k fè m gen kòb. Èske ou ka eple AI? Monchè, gen de bagay kòm ti jan, m te ka di w bagay preliminè, so nou pa bezwen ti jan. Ban m yon bagay o nivo avanse. Èske ou ka eple AI? Ba nou yon bagay kòmsi ki wo nivo, ti bagay sa twò fèb pou nou. Èske tèt ou dwat oubyen tèt ou pa dwat? Li kwochi. Paske gen moun ki di fò nou trè pridan avè w, ou gon pwoblèm mantal, èske se rabòday ki fè paske ou pa fè mizik ankò oubyen sa k pase menm? Depi moun nan fou, l ap toujou wè moun ki fou bò kote l. Kèt! Kote w jwenn slogan sa yo? Ki relasyon w ak Vag Lavi? Vag Lavi se yon bèl atis, bèl animatè, anfèt li se yon chantè tou. Bon m ka di polivalan, se sa k fè m renmen l. Men ki sa w toujou ay fè maten an menm, chak maten bò Tousen Jan? Bon, la w ap eseye pyeje m pou wè si m gen yon espri ki mache ansanm avè m oswa si m gen yon degre m konn ap fè. Depi moun nan dèyè de jou l wè l pa kapab, oubyen l dèyè lago atè l pa kapab, l ap toujou wè se pi gwo mechan anfas li.